Vye bagay definisyon menm. Bagay caricom, caricom. Si tout sa m chache, m pa jwenn li menm. M chache bagay la sou entènèt, m pa jwenn li. Menm sou SMS m chache bagay la, m pa jwenn li menm. Pou di m pa t al mande misye. Yo menn, banm sou menn. E. Shit! Ou sa menm, ou pa konnen m frape m. Ah monchè. Mwen frape w toujou wi menn. Shit! Se ou konn kiyès ki la menm wi. Yo eskize menn. On definisyon m t ap mande w menn. Eskize ou pa pile m non menn. Oh. Sanble w tòg menn. Ou sa menm. Mwen bann menn. On definisyon m ap mande w menn. A vle di, ou konnen m pral nan egzamen menn. M pral nan egzamen. Amyè la Google w ap mande m definisyon an. Ou sa menm. Oh. On definisyon menn bay e caricom menn. Caricom. Caricom. Yeah. Definisyon caricom. Ou konnen? Arikom oubyen caricom? Caricom. Arikom mwen, arikom. Ah, caricom. Wi menn. Ah, te wè definisyon sa sou WhatsApp vre wi menn. Shit. Ok. Sou WhatsApp? Oh yeah, yeah. K, K e pou e katredal wi menn. R a e pou richès. E dènye ti pwent lan, shit. M bliye dènye ti pwent lan. M bliye dènye a. Kèt, bon m fò tcheko nèg menn. Ti bab. Ti bab. Yeah, misye fò anpil. Genlè m te tcheke misye avè m. Shit, paske lè misye te lekòl, li te konn fè mwayèn. On nèg k ap fè 4, 5, dènye kontwòl la l pouse on 9. Misye ap jere w. Misye te bon. Misye te bon anpil. Ebyen, ala, ala, ala. Pa chalè, devan. Isit oubyen isit? Shit, konsa. Oh, oh. Fuck, mache devan. Oh, oh. Pa fè m anyen, si mache devan. Menm bouda w m p ap peze. Shit! Fuck, man. E misye, e misye, shit! Bab! E misye filozofi a. Yeah, ala misye. E, monchè, m vin kote w la menm pou yon definisyon. Caricom. Yeah. Caricom, definisyon caricom. Ou wè m ba l nan egzamen. Eh. Eh, men li, men li. Yeah. Bibi. Yeah. Eh, misye pale chinwa. Shit. Tande sa m ap di w la non men. Chim chong wang chang, wing kang wang ching ching kang. Shit. Kam wa, ching kong wa chang, ching kang. Shit. Ouvè zòrèy. Chinwa, m pa ka konprann sa misye di a. Shit. Ouvè zòrèy pou konprann nèg a non men. Oh, oh. Ou konprann misye ou menm? Oh, kòman m fè pa konprann li an? Shit. Gad on fòmasyon. Oh, oh. Oh, oh, ouvè.